Bonsoir à tous, w ap tande James Delma Legrand, n ap salye e atis bon bagay, poukwa pa Gotchen, k ap fè yon travay eksepsyonèl nan radyo Signal ou sou radyo Tezon a grande vitesse nan 90.5. Match ki pral jwe la se opozisyon an kont ekip kont la mauvaise gouvernance. Vwala. Ekip gouvènman an pral genyen pati politik blofè kòm gadyen bi k pral degaje balon an. Epi nan defans lan yo pral genyen avèk de mèsenè e teworis epi pral genyen e sitou de nèg kòmsi ke yo soti a echèl entènasyonal pou yo bay 3600 dola sou ajan PNH nou yo ke nou pa ka aksepte, pase fò prezidan panse a la fwa patriyotik ki pral nan ban defans lan, sa vle di etranje sponsorize e ban defans ekip e prezidansyèl la. Epi yo pral jwe sitou avèk e vrèman minis kowonpi, senatè blofè, majistra malpwòp, nou wè e vil la sal anpil kòmsi majistra pa wè anyen. Nou pral demare sitou devan avèk de nèg ki ke yo te achte soti nan lòt pati politik vin mete anndan ekip opozisyon an. Sa vle di ke abolotcho yo pral demare. Pral gen anpil machann mikwo tou k ap demare paske medya li menm li se yon zam dyalektik pou pèmèt jenès la pi kowonpi e nou wè anpil medya yo pa chwazi fè emisyon pou yo e fè non sèlman jenès la renmen kilti yo e aprann anyen pale sou menm baz edikatif. Sa vle di medya la ap jwe yon wòl nan wòl kowonpi jenès lan e pou la fòmasyon de leta tout de mèd kòm Donald Trump dizè. Pou ekip opozisyon an, fò m di w anyen k serye pa regle nan peyi an e fò m di w bloke an tou fò gon detèminasyon e bloke pou kisa fò gon rezilta tou. M dakò bloke a men pa gen rezilta. Sa vle di ke e prezidan la ap mennen 3 gòl a 0 sou ekip opozisyon an paske se 3 zan. Se 3 zan. Bon pou ekip opozisyon an yo pral jwe sitou avèk e vrèman kèlke medya opozan anba gòl la k ap degaje balon an, ou konprann, epi yo pral demare avèk gwoup 4 la an patikilye k ap jere ban defans la pou yo. Anndan tèren an, yo pral demare avèk 2 jwè e diferaman ant otre ki pral antre nan match la, se ALFM, nou lage l kounya a, se blan k nan va a, e blan k deside, li k pran, li k arete, li k mete, li k sanksyone, li k fè yo fè, m kapab prete ti mo sa konsa, li k fè yo fè tenten, apre li k mare yo ankò, blan nan va, epi laprès. Abit santral, w ap tande Delma James Legrand, e bonswa a la Grande Mirlande, ou sou telezon a grand vitès lan, balon jwe pa minis kowonpi anndan tèren an, yo pa janm pran konsyans, e fò m di w byen, e tout sa yo fè, tout richès yo fè nan peyi an, yo prije Ayiti, y al met jwe a nan lòt peyi, yo kite zosman la, sa vle di ke se yon tèren y ap jwe sou li, yo jwe sou tèren an, sa di yo met pye goch yo k pa twò enpòtan, epi pye dwat yo nan lòt peyi, e vrèman ki p ap ede peyi Dayiti. Ala pòl anpil, olye n bay 200 mil dola avèk yon bandi pou kraze peyi, ann fè yon lekòl foutbòl, ann itilize w byen pito. M pa renmen fason Leta ap itilize w menm, poukwa pa laboujwazi, fò w chanje fizi w depol, pase Repiblik Dominikèn modènize mas li an, epi gen Panama k fè l, plizyè ti peyi Amerik Latin ki nan nivo pa nou an, ki pa menm gen gran patwon ant ot k ap jere yo, yo jere mas yo a. Ann Ayiti nou pa modènize lamas, nou bezwen boujwa nwa tou ann Ayiti, pase fòk genyen l, nou se premye pèp nwa lib, balon kontwole pa lèzenperyalis, yo gen balon an, avèk boujwa mal kalkile, nou konn esponsorize leta yo ki vin fè yo rantre nan estrikti politik de doublure ki fè nèg la pa ka deside pou nasyon, yon sant ki vèt yo envesti nan kanpay, atansyon, e kè yo di, apre, yo kont ankò, pèp la, e pèp la k ap pran gòl, atansyon, men kanmenm Bondye te la, li ba yo ankourajman kanmenm, n ap sa estaf apa nou an, poukwa pa e Alife, e bon bagay, nèspa kò Petyonvilye nan moman, e Pòdepè Akayè Kwadouken Balè Tomazo Tigwav, m ap sa gwo atlèt ayisyen an, e ki sot prezante Ayiti nan wot nivo an, ala pòl anpil, ke non an echape m, men nou konnen misye li menm, li prezante Ayiti, fè drapo Desalin nan flote byen wo, balon kontwole pa lèzenperyalis, opozisyon rekipere, opozisyon an gen balon an, yo pral jwe sou gwoup 4 lan, gwoup 4 lan genyen l, yo te mande chita prezidan an, prezidan genlè gon jwèt pa la, prezidan pa chwazi chita, m tande apèl nan telefòn, epi sòt lòbèy pete, prezidan an kanpe dan, yon atak, atansyon, li genlè pa ale, n ap wè kotch prezidan k ap di kenbe rèd pa moli, pa sou lache kounye a n ap pran kòd pou kòb Petro Caribe a, fò nou ranje kò yo, pou n ba yo yon tranzisyon yo p ap konprann, matche boul, sant lan fèt, danje pa gen dè aktè k ap travay, ou konprann sa m di la pou n bay tranzisyon an, nou pa ka bay li konsa, sou lache pandan fo tranzisyon an poko fèt, n ap pran kòd pou kòb Petro Caribe a. Gade pwoblèm, jou pwoblèm pi fini m peye tout moun. Kòman espri Desalin ye nan moman an, yo pral gen pou yo balanse li pa kontan menm. Balon jwe pa opozisyon pou travay fò n bati lekòl tou. M ap anseye nou, m ap ede nou aprann. M konnen n aprann tou, se pa kesyon bay pwoblèm pou mete pitit ou lekòl aleksteryè. Deyò peyi a. Fò l al aprann si pa t gen l la. Men kisa w fè apre lè pitit ou a sot al etidye deyò, ki inivèsite w ap goumen pou met la? Ou met pye goch la k pa itil anyen epi pye dwat la pi sansib. Ou konprann sa m di w la? Li lòt kote. Fò n panse a sa tou. Apre etid pa nou yo ap fè tou, fò nou kreye lekòl inivèsitè pou jenès la. Epi, grenn bagay m ap di politisyen ayisyen yo, ke espri yo twò kwense. Yo pa panse kòm dè ekstraterès. Ou konprann sa m di w? Yo pa panse kòm dè sipènova. Yo plis met tou alafwa etwal. Sa vle di ke moun sa yo tou, yo pa panse pou yo bay peyi a dè gratsyèl, dè sky. M ap gade ti zile yo la, ou konprann sa m di w, yo gen dè gran sky, pandan pa gen gwo peyi k ap sponsorize yo, fò nou panse a highway. Nou pa ka panse ti wout, ti teras tout tan. La n swiv yon atak, atak pou lè enperyalis. Machann epis yo ap gade kòman pou sa yo ta fè, pou yo bat dlo, pou yo fè bè, yo pral gen pou yo balanse l, pou yo voye pitit yo lekòl. Men fò m di w, madanm sa yo m ap salye yo, machann epis yo, machann pistach yo tou, e yo k Ayiti an. E fò m di w sa, n ap se klas mwayèn, match an pral fini, kiyès k ap fè gòl lan la? Yon atak pou lekip de Leta Toulemèd, li fè pas la pou opozisyon blofè, pèp la pran gòl, e nou k pran gòl la. E gòl! Nou pran gòl, sa montre ke nan match la opozisyon an pa travay pou peyi an, epi gouvènman.